Bonswa, bonswa, mwen espere nou resevwa m byen an tèm de son e kalite tou, paske m konnen teknoloji a dèfwa l ba nou kèk ti baton. Mezanmi, e se yon bokit plezi ke m genyen pou mwen fè prezantasyon sa jodi a. Men anvan ke m ale pi lwen, m ap fè nou konnen ke m pa prale nan zantray tout eleman ke nou pral di yo, paske nou konnen gen yon pakèt fanm djanm ki la, e fò yo gen yon tan ki ase enpòtan, ase djanm pou yo kapab pale koze djougan. Jodi a, m pa konnen si ke teknisyen an gen prezantasyon toujou, n ap prale sou gran liy yo. Nou pral pale sou yon sijè ki pou mwen menm gen 3 gwo objektif. Premye objektif la, se konprann kiyès nou ye, idantite nou. Jan moun yo di, si nou pa konn kote n sòti, nou pa ka konnen kote nou ye, ni kote nou prale. Lòt objektif la, se pou nou kapab, e nou espere, pou nou kapab jwenn nanm, jwenn fòs, jwenn enèji ki apwopriye pou nou kapab fanm ak gason mache kòtakòt pou nou remete peyi sa sou pye. E twazyèm objektif la, ki ta, nou ta renmen, ki pou ban nou anvi pou nou menm fanm, menm jan zansèt yo te fè a, kanpe bò kote gason yo pou nou goumen pou peyi. Peyi sa ke nou vle kenbe flanbo li pou nou asire yon demen miyò pou jenès la. Donk se objektif e travay sa jounen jodi a. Donk eskelèt bat bouch sa, nou gentan wè li, se konnen tèt nou, listwa rapid sou kèk fanm, menm si nou pa rantre ladan yo, men omwen n ap gen yo kòm referans, ki wòl fanm sou plantasyon yo, pèsepsyon zansèt yo, yon pa nou fè devan, plizyè lòt dèyè, kisa n ka fè, kisa n dwe fè. Se sou koze sa yo nou pral pale jodi a. Donk, m ap mande, anvan mwen ale pi lwen, enèji zansèt yo, Yamnaya e Imana, plito, pou li kondwi nou, pou tout sa nou di, sa nou panse, a sa nou fè, an amoni avèk fòs siprèm nan e pèmèt ke nou chak nouri e pèmèt nou jwenn fòs ak kouray pou nou kapab ale pi douvan. Donk, ki sa pou nou konprann de pale jounen an? Reyalite sosyopolitik ki te sou zile a pa t favorab pou fanm ak gason t ap fè gè. Kote ke nou vin genyen yon enkonpreyansyon de wòl fanm ak gason, ki se yon wòl ki te toujou ale nan zafè konplemantarite. Eskize m, pozisyon avèk estrateji relasyon sa a, pou nou te kapab siviv mechanste blan kolon yo, te fè an sòt ke e te pouse nou pou nou kontinye sa, zafè travay youn lòt la, pou nou te kapab al asire sa ke nou pral, ki pral slogan pa nou an, vivre libre ou mourir. Donk, menm lè ke nèg ak nègès te oblije genyen difikilte ke yo te kapab genyen antre yo, men li te rive ke sou plantasyon sa a, pou yo te kapab siviv, pa t gen kesyon ni de jan, ni de seksizm, sesi, sela, ki ta pral gouvène travay la, men se plito kisa nou te aprann de lakay nou, kisa nou te genyen de lakay nou, ki te bousòl nou pou pèmèt ke nou travay ansanm pou nou sòti nan sitiyasyon inimen sa a. Konnen tèt nou se ki modèl zansèt yo te genyen lè yo te kite manman kontinan an, Alkeboulan, ke vilgèman moun yo pral rele Afrik la. Ebyen, nou te genyen yon sosyete e plizyè sosyete, paske pa t gen kesyon de omojeneyite, tout bagay te menm li te ye, men nan diferans lan, anvan ke Arab yo, ni kolon blan Yamnaya yo, vin anvayi kontinan an, ebyen, fanm ak gason te deja genyen yon fason yo te wè tèt yo. Pa t gen konkirans de jan. Sètadi ke anpil nan sosyete sa yo te sosyete matriyaka yo te ye, e matriyaka, kontrèman a sa ke moun vin fè kòm entèpretasyon, Se pa t yon sosyete kote ke fanm nan gen tout pouvwa epi l ap kraze gason an. E ke fanm nan gen tout pouvwa e ke gason pa t anyen. Donk ki fè ke gason te toujou santi ke l pa gason ase, l pa moun ase, e donk li gen yon obligasyon, kontrèman a sosyete, mwen gon moun k ap di bèl pawòl anba, se trè byen, e kontinye, bon bagay. E nou pa t genyen tandans pou nou t ap kraze youn lòt. Te gen divèsite, te gen divèjans sou yon seri de bagay, men an tèm de viv ansanm, mwen kwè ke pa t genyen kesyon fanm ak gason youn ap kraze youn lòt. Te gen fanm ki te dè militè deja, nou gen avèk Minyon yo, sa yo pral rele Amazòn yo. Te genyen fanm ki te alatèt Leta, ki t ap gouvène bò kote ak gason. Te genyen rèn, wa yo ki t ap feraye tou. E donk, se menm fason de fè sa ke sosyete nou an te kontinye. Lè yo vin rive sou plantasyon ki te yon lòt reyalite, yo vin kòmanse entegre lide ke la supériorité du genre, kote ke gason nwa a, li vin tounen yon etalon, e fanm nan li menm li la pou li sibi. E donk, nan kesyon dinamik yo vin kreye a, kote gason nwa a ap wè madanm ni, ke yo vyole devan l, ke yo imilye devan l, ke yo fè l yon seri de bagay, ebyen gen detachman, twoma sa vin swiv nan relasyon nou menm nou vin konstwi youn ak lòt. Donk, lakay nou, zansèt yo, sistèm ke yo te ban nou, yo te kite pou nou an, se yon sistèm makonnay lavi ak sipò youn lòt. E sistèm sa, li vin tradui nan sèl espirityalite ansestral ke nou kenbe a, ki se vodou a. Kote ke fanm nan, li pa ni enferyè ak gason an, ni siperyè ak gason an, e vice versa. E sa mwen kwè ke si n ap chèche de fè tanjib pou nou eteye sa n ap di a, mwen kwè relijyon vodou a rete eleman ki kapab montre nou, e si nou vwayaje atravè kontinan, n ap wè ke konpòteman sa yo, vestij sa yo te toujou la nan relasyon gason fanm ak e fanm ak gason an. Donk, zansèt nou yo, nou te genyen Aline Sitoé Diatta, ki te Senegal, ki te kanpe al gade listwa li pou nou konprann wòl fanm nan. Nou te gen Lalla Fatma N'Soumer, ki te li menm Aljeri. Nou te gen Kimpa Vita, ki li menm li te Kongo. M'Balia Kamara, Gine. Te gen tout fanm sa yo, chèf de fil sa yo, ki te deja emansipe, ki pa t gen nesesite pou l kraze gason an, pou li rive kote li ye a. Donk, sa vle di gen yon kote sitiyasyon sa pral vini ki fè nou jounen jodi a, olye gason ayisyen an vin gen tèt ansanm avèk fanm ayisyen an, men yo vin kounye a tounen de konkiran, e de konkiran ki fè ke fanm nan vin oprese, e gason li menm vin santi ke li se mèt e senyè, paske nou vin jwenn sa nan tout zafè relijyon yo, se pa mwen menm ki di l, se nan liv yo ke moun yo itilize ankò pou yo kapab mete fanm nan wòl li, pou gason li menm li feraye e ke li mèt e senyè. E lè yo vin fè dinamik sa, yon dinamik e chen ak chat nan mitan nou an, ebyen nou vin kòm fanmi ankò pli fèb, e yo itilize nou youn kont lòt, ki vin fè ke nou pa ka bay youn lòt plas li merite, pou nou kapab travay ansanm e bati, konstwi de fanmi ki djanm, ki djougan, e ki ap pèmèt sosyete nou an avanse a tou lè nivo, o nivo syantifik, edikasyon, lasante elatriye. N ap prale pi douvan. Donk, nou, kolonizasyon an a tou lè nivo fè nou fè bak, ni nan esans nou jan nou te ye, ni jan nou te wè pouvwa, ni jan nou te wè gouvènans. E la m pa menm ale au tréfond des choses pou m ta montre ke relasyon pouvwa kòman li te ye, e trè souvan pou n pa di tout tan, se fanm yo ki te konn menm chwazi wa yo, chwazi siksesè yo, pandan ke yo menm y ap gouvène kòtakòt avèk yo. Ebyen, nou genyen de fanm ki ekstrawòdinè, ki maton. M p ap rantre nan tout medam sa yo, jan m di a, paske mwen vle kite espas pou sè m yo ka layite tou sou domèn ke yo pral pale yo. Donk, nou gen Rèn Anacaona ke nou konn istwa yo, Sanit Belair, Grann Tiya, Félicité Bonheur, Madam Dougé, nou gen anpil lòt fanm, sa ki koni, sa ki pa koni, ki yo menm a fòs yo, ak kapasite de rezistans yo, ak entèlijans yo, te travay avèk gason ayisyen an, zansèt yo, paske yo pa t ko ayisyen, zansèt afriken yo, pou nou vin kreye sosyete ke nou genyen an, premye anpi nèg tabli nan Amerik la, ki aprè pral koupe kou akoz de trayizon yon seri de moun ki pa konnen tèt yo e ki pa t an pè ni an amoni ak moun ke yo te ye. N ap kontinye. Donk, n ap pase tout espas, tout paj ki gen medam yo, paske nou p ap rantre sou yo. Si nou rantre sou yo, se de zistwa kounye a la, oubyen de fè sayan sou lavi medam sa yo, kontribisyon yo ke nou wè deja. Donk nou wè sa m vle di an, kote ke n ap rete la, kote ke medam yo te deja ap jwe de wòl ki enpòtan pou bati sosyete sa. E yo pral pran nan men nou, lè yo fin trayi lanperè, yo touye l, yo asasinen l, e ke yo pral ban nou yon sistèm ki baze sou la koloni, anfèt, sou la, kaziman la kolonizasyon, paske sistèm sa se yon sistèm ki fè nou rayi tèt nou, yon sistèm ki fè ke nou ideyalize, nou beyatifye, nou renmen e nou pran kòm modèl menm Oksidan ki te mete nou nan lesklavaj la, e ki yo menm nan espirityalite pa yo oubyen nan kwayans pa yo, konprann ke gen fanm ke Bondye kreye ki pa vo lapèn e ke fòk gason mache sou yo. Pa gen lontan ke yo kòmanse wè enpòtans yo oblije mete fanm nan epi ba l kèk ti plas ki fè ke nan yon seri de legliz, kankou nan legliz anglikan yo, ke kounye a gen fanm ki vin prèt elatriye avèk anpil goumen ke yo te fè. Donk, lè nou sòti nan yon eritaj kote fanm ak gason te konn ap travay ansanm, e dayè, lè w ale, ou kòmanse ap, w ap deal avèk yon seri de sosyete, yo pa ka konprann kòman fanm ayisyen an fè antreprenè konsa, nou rapid pou nou reyaji sou yon seri de bagay, e nou genyen yon fò karaktè sou reyalite nou. Men se paske non sèlman nou te oblije aprann, e ki twoma kontinye, yon twoma transjenerasyonèl, li rete ke nou vin devlope des façons de faire ki fè ke nou wè ke nan karaktè nou, se karaktè fanm de rezistans, fanm ki konn goumen, fanm ki toujou la pou li defann, tankou manman poul, defann fanmi li kont nenpòt ki agresyon. Jwèt la pral mare nan men nou, lè ke wòl fanm sa yo, jan m di a, vin kareman mete de kote avèk kolonizasyon, relijyon e fason ke yo vin mete gason an a fanm nwa dozado. Yo mete li paske lè w ap pale de pouvwa, sa vle di ke nan mantalite oksidantal la, fòk gon moun k ap renye epi k ap kraze tout lòt moun yo. E nan lakou yo, jan yo te montre nou pouvwa, se yon pouvwa ki te gen dwa, m gen dwa di ki kominotè, ki baze sou fòs kominote a, e kote ke moun ki alatèt la li menm, l ap tande gwoup moun fanm saj yo, l ap tande gwoup fanm e gason saj yo, l ap koute ni timoun yo tou, pou pèmèt ke desizyon k ap pran, se desizyon k ap fè ke nou ale pi douvan. Alò, malerezman, se sa ki pase. Wòl fanm nan sou plantasyon an, se yon wòl ki kareman akseswa, kote ke yo itilize kò l e li pote pitit ke yo ka retire nan men l nenpòt ki lè. Li la pou l bay pitit menm moun k ap agrese l la tete. Li la pou li choz ni gason blan, ni gason nwa, paske yo vin pèmèt ke menm nan mitan esklav yo, oubyen nan mitan moun yo rele afranchi ou milat ou tout kalite yo, vin genyen yon eksplwatasyon ki fèt. Se sa yo rele yon plon gaye. Yo fè kòripsyon de tèl manyè ke prèske tout moun patisipe nan inyomini an, e donk li vin piti pa ti kal konstwi kòm yon kilti ki fè ke endirèkteman e nan sibkonsyan nou, nou vin devlope de reyaksyon, de fason de fè ki trè vyolan, vyolans nan pawòl nou, vyolans nan aksyon nou kont youn lòt, e an menm tan, ti kal pa ti kal, n ap pèdi imanite pa nou. E donk, nou gen yon edikasyon ki twonke, Nou gen yon fason de fè ki ale avèk relijyon, jan sosyete a bati a, ki vin fè yon inegalite. E donk, se konsa fanm yo, yo menm, yo pral goumen pou yo kapab emansipe yo. E nan emansipasyon an, li pa ke move. Pou anpil gason ki toujou di, oh, bagay feminis sa pa bon, li pa ke move. Se pou nou konprann nan tout mouvman militans, depi genyen yon pèt de, kòm m te ka di, de eleman de baz la ki te pèmèt militans lan fèt la, ebyen ap toujou gen moun ki swa yo te viv de twoma ou viv yon seri de bagay ki vin yo menm ale a lekstremis, ki vin ekstremis nan reyalite yo, nan aksyon yo, nan fason fè a. Donk vin genyen yon gwoup ki ekstremis e yon gwoup tou ki baze, paske pa bliye, sou plantasyon an tou, te gen fanm blanch sa yo ki te gen kapasite, ki te gen tè, ki te gen plantasyon, e ki t ap eksplwate nèg ak nègès nwa, menm jan gason blan yo t ap fè yo. Donk, pa bliye tou, nan menm emansipasyon anpil fanm, e sitou ameriken yo t ap mande a, ebyen yo te kont emansipasyon moun nwa. E ikonpri ke genyen de gwoup feminis ki te kanpe pou te di yo pa dakò pou gason nwa gen dwa de vòt. E donk, sa vle di ke te genyen ki te la deja, ki yo menm t ap fè otan de mal avèk popilasyon nwa ke mari yo t ap fè. E se sa mwen kwè ki pwoblèm nan kesyon feminis yo n ap pale yo, paske nou vin entegre lit pa moun yo, fason yo wè koripsyon, posibilite lajan ke yo gen nan men yo, ke yo itilize pou fè koripsyon e tribò pa bò. Epi nou menm ankò, nou vin rantre nan bagay la, kote ke, olye nou menm nou vin travay, feminis pa nou an travay pou reyini fanmi an, kounye a n ap rete nan menm fason, nan menm vizyon moun yo, epi kounye a la nou vin ap fè, nou vin pa fè non, men nou vin kontribye endirèkteman nan divizyon nou menm lakay nou avèk vilnerabilite nou. E se pa sèlman nou menm ki fè erè a, paske nèg nou yo vin fè l, paske yo vin kounye a la vin wè nou kòm de gran konkirant, e moun pou yo stope, e de tanzantan, y ap eseye met pye sou kou nou, eseye kraze nou, fè ke gè fanm gason an vin rann sosyete nou an trè, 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 trè fèb. Si byen ke gason nou yo, lalwa pa pwoteje pwojeniti yo, donk nèg yo gen dwa blayi pitit, yo pa rekonèt yo, yo pa responsab, paske nou vin pa, nou vin pèdi wout nou, nou pa travay sou kisa gason an sipoze ye, ki wòl gason nan sosyete a, ki wòl fanm nan sipoze ye, e kijan nou kapab goumen, konstwi ansanm pou nou gen yon sosyete ki djanm, ki pral mache ansanm, yonn ak lòt, kòt a kòt, pou nou mete sosyete nou an kanpe. E se sa k fè ke ou kapab ale nan yon emisyon, mwen menm m sonje lè sè m nan te di sa, mwen te gen nan youn nan emisyon m yo, kote ke manmzèl ap di ke li ta ale nan yon emisyon radyo, epi li t ap pale, epi gen youn nan envite yo ki pa t dakò, ki ranje kò l pou l ta met men sou li. Donk, si mesye ki te nan studio avèk mari l pa t la pou di, hey, gade, kenbe kò w, ebyen, misye te gen dwa pase l kèk chaplèt. Pou montre w ke fason nou elve gason nou yo, fason ke nou elve timoun nou yo, nou merite rewè yo, e pou nou rewè yo, se pou fanm ak gason chita ansanm pou nou redefini modèl sosyete ke nou vle a, kijan nou vle l, e ki kòman nou ka fè pou nou ale dlavan. Donk, kesyon de divizyon, fòk nou kapab analize l, nou tout la nan lekòl, nou gen gwo diplòm, gwo sesi, sela, men fòk nou ka rive nan yon moman nou mete emosyon yo sou kote, epi fanm ak gason pou nou kòmanse pale de vrè choz, pou nou kòmanse e nan fanmi nou, pou nou kòmanse pale, denonse sa k ap fèt yo, paske fòk nou kòmanse avèk selil la de fason mikwo, pou nou kapab ale gaye nouvèl la o nivo makwo, pou nou kòmanse chanje sosyete a. Paske pa bliye, yo vin fè ke jèn nou yo, se nan chawa yo kwè. Yo pase yon pakèt tan, se sekwe dèyè, e tifi nou yo, nou vin ap pèdi kapasite pou yo reflechi ale pi lwen. Jenn gason nou yo, se plenyen anvan e feminis yo, sesi feminis sela. Yo vin retire tout kapasite, tout, kòm te ka di, fòs de rezistans ke nou gen natirèlman, pou nou vin chita jis la ap tann ke gen yon bagay k ap vin yon lòt kote, ke gen yon blan k ap vin yon lòt kote, ke gen yon lespri k ap vin yon lòt kote, ki pou vin fè sosyete pou nou. Ò, nou anpil la n ap viv nan diferan peyi, nou konnen ke fè sosyete, se pa ret chita tann. Nou konnen fè sosyete, se met men w, hein, nan pat la pou nou pale youn ak lòt, pou nou afwonte, konfwonte lè li nesesè e pou nou mete enèji nou ansanm pou nou konstwi ansanm. E se sa ki manke nou jounen jodi a ki fè ke nou nan nivo ke nou ye la. Nou nan yon nivo de vyolans ki depase nou e an menm tan nou vin santi ke nou pa gen fòs de rezistans. Ò, zansèt nou yo te deja montre nou ke se gason ak fanm pye atè, e ki pa t kapab ankò, ki te bouda chire jan yo di a, ki te ban nou lendepandans. Ò, jounen jodi a, nou gen tout kapasite nesesè yo, epi nou chita, n ap tann. Alò, kisa nou ka fè, kisa pou nou fè, paske tan an rive sou nou. Premyèman, pou panse ak sosyete w, pou ale, pou reflechi, pou deside, fòk ou genyen sa yo rele liberté d'action et de réaction. Nan moman jounen jodi a, nou pa genyen. Donk, sa vle di ke nou di ki mouvman, kisa nou ka fè, ou te mèt ale pi douvan paske nou rive nan kesyon kisa nou ka fè a. Donk, ou te mèt ale nan paj 17 la. Kisa nou ka fè? Ebyen, fòk nou reprann konfyans nan tèt nou. Fanm yo, gason yo, repran konfyans nan tèt nou. Lè nou pran konfyans nan tèt nou, n ap ka reprann souverènte nou. E lè nou pran souverènte sa a, l ap pèmèt ke nou mete e remete estrateji kolektif nou an aksyon pou nou kapab kreye sosyete ke nou vle a. Fò nou fè popilasyon ayisyen an retounen travay ansanm pou nou reprann granmoun nou. E nan dènye lye sa a, nou genyen tou pou nou mennen ansanm yon referandòm pou rebay pèp la vwa. Paske nan konstitisyon 1805 lan, yo rekonèt ke lè popilasyon rive, lè moun ki alatèt yo fayi oubyen yo pa kapab pran desizyon, ebyen se popilasyon an ki se dènye remèd la. Epi fòk nou deside sou pwojè komen yo. Nou pa kapab fè l lè nou divize, lè fanm nan yon kote, lè gason yon kote. Nou pa gen fòs. Dayè, zansèt yo te pran lendepandans paske yo te met tèt yo kole. Nou gen responsabilite met tèt nou kole pou nou kite tout ti ego, tout ti pwoblèm nou sou kote pou nou panse a avni an, pou nou panse ak timoun nou yo, paske gon kote k rive, n ap granmoun, nou p ap ka kanpe. M pa konn pou nou. Men granmoun nan yon tè ki cho kote ke w gen ti jaden w pa dèyè, se bèl bagay li ye. Donk nou gen kapasite a, nou gen posibilite a, mete fanm ak gason sou nou pou nou fè listwa. Afriken yo, zansèt afriken yo te fè listwa. Nou menm ki la, èske nou pre pou nou fè listwa? Kenbe djanm pa lage. Donk se sou sa m kite nou. Epi pou moun ki vle kèk enfòmasyon sou tou sa ki te pale yo, ebyen mwen la, epi prezantasyon an, selon demand nou, m ka pataje l avèk nou si nou vle. Mwen di nou, pa gen sosyete ki bati tèt li pou kont li, ni pa yon flafla ki sòti de lòt kote, men se fanm ak gason ki met tèt yo ansanm pou fè l, pou nou gen yon seri de timoun la ki pou ranplase nou pi douvan. Kenbe djanm.